John, bagay la grav. Nou ka pèdi l, John. Se pa mwen menm, paske. E se kon kesyon m nan, ou son pastè? Men ou pa ka se mwen ou di, paske blan granmoun, blan gen. John, m pèdi pawòl. Yeah, m sezi. M pèdi pawòl. Yeah, yeah, m sezi. Non, mwen poze w menm kesyon, mwen mande w menm, kòm pastè Deronette. Right. Èske w jije sa nòmal? Non, li pa nòmal. Men li pa nòmal, ok. Li pa nòmal paske m panse ou ta sipoze marye avan ou antre nan relasyon seksyèl oubyen pou w ap fè videyo avèk moun. Men kòm blan li menm, li granmoun, li li granmoun, m panse yo de a, m pa pot, e sa k fè le salut est personnel. Yo di li li menm li granmoun, blan granmoun. Yo di mwen la nan mitan yo pou m sipòte yo. Men kounye a, ban m poze w kesyon. Yeah. Èske w pa santi li t ap saj pou prezante yon eskiz fòmèl avèk kominote ayisyèn nan, pou m presize m pi byen, avèk kominote kretyen an? Paske. Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Ke ou menm ou t ap pwomote travay sa blan t ap fè a. Ki travay li t ap fè kot sa non? Menm kesyon m sot poze a ki gen pou wè avèk kontak seksyèl e tout lòt bagay ki fèt yo. Ok, kot sa non? Èske se yon, ou se yon kretyen oubyen yon non-christian? I'm a believer. Ok, ou se yon believer. So, avan ou menm ou te marye a madanm ou, ou pa t janm antre nan relasyon seksyèl avè l? Kesyon an pa gen pou wè avèk mwen men li gen pou wè avèk aksyon ke w poze sou entènèt la la. Non, mwen m poze w kesyon ou menm. Ki vle di ou se yon believer, mwen menm mwen gen pou m mande padon, ou menm ou pa gen pou mande Bondye padon? Tande byen sa m di w. Sa k fèt sou entènèt la, li pa fèt anndan chanm kay, dè milye, dè milye de moun okouran de li. E ou se yon pastè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. This is not a joke. Paske mwen menm, mwen se yon believer ke m ye. E fò m defann kan ke m ladan l lan. M konprann. Ok. Doktè Sanon. Non, m pa doktè. Mwen se Coach Sanon. Coach Sanon, m konprann ou. E n ap fè sa talè, ok? N ap fè sa talè. M gentan konprann. Kesyon sa pa gen repons. Non, n ap fè sa talè. M pa gen pwoblèm, m ka fè sa. Ok. M ap tande w. Ok. Men, tonton an te di l pral pran lòt moun. Tonton an, ou fini? Oh, oh, misye gen pawòl pase vag la wi.